Bonjour, bonjour mes amours, bonjour zanmi m yo, fanatik mwen yo, zanmi YouTube mwen yo, fanmi YouTube mwen yo alò. So, nou di yon gran bonjou maten an, kòman nou ye, kòman nou te dòmi, kòman nou leve. Bò kote pa m, tout bagay te pase a mèvèy. Mwen te dòmi byen, mwen leve, pitit mwen yo dòmi, yo leve, nou di Bondye mèsi pou sa. Apre li, pa gen yon lòt ankò. So, nou di Bondye mèsi maten an pou kado espesyal sa li pèmèt li ba nou, nou dòmi, nou leve. Anpil moun ta eseye, gen moun ki te fè pwojè maten an, ki pa gen chans, y ale. Men nou menm, Bondye fè nou gras, nou dòmi, nou leve pou nou wè yon mèkredi ki ap vini, ki p ap janm retounen ankò. Nou di Bondye mèsi pou sa. E maten an, nou konnen deja depi nou wè m la, se pa yon lòt bagay, se ann al mache. Se sa li ye, ann al mache. M salye tout moun ki te subscribe pou mwen yè yo. Mwen di nou mèsi. E tout moun ki pral fè l yo tou, chapo ba, anpil lanmou e mèsi davans. So, nou kòmanse mache maten an la. Nou te nan yon reyinyon nan lekòl pitit nou, nou konnen chak fwa mwen soti depoze timoun yo lekòl, se sa m fè premye bagay pou m al fè yon ti mache, paske m te eksplike nou rezon k fè m al mache a, e sa ke mwen kòmanse jwenn ladan l, e sa m ap kontinye jwenn, mes amours. Wou! Mache a bon, you know, kè m kontan, paske m santi gen bagay k ap fèt, gen bagay, guys. So, se sa fè m ankouraje nou, nou tout dwe fè l, ann al mache. Si w pa ka fè l maten, fè l apremidi. Si w pa ka fè l apremidi, fè l aswè. Wè tout opòtinite w genyen. Just annou bay tèt nou, annou bay tèt nou yon kado pou sante nou, you know. Vye manje n ap manje, nou chita n ap travay, nou pa gen tan pou nou fè mouvman. So, lè nou fè ti mouvman sa yo, li bon pou kò a, li ede nou. Right? So, se sa li ye maten an. Se ann al mache. Nou konnen, pandan ke n ap mache, nou toujou ap fè ti pale nou. Se nou m genyen. Se avè nou pou m pale, right? So, maten an, kisa nou vle pale? N ap pran yon ti sijè pandan ke n ap mache, right? So, ki sijè li ye? Kisa ki ka kenbe yon relasyon rive lwen? Ki mo kle ki kenbe yon relasyon? M ta renmen tande opinyon nou. Anba ti videyo a lè m mete l nan YouTube lan, ban m opinyon nou, ban m, di m kisa l ye, di m ki mo li ye. Mwen menm mwen gen pa m nan. M pa konnen si pa m nan m pral pataje avè nou an ap fè sans avèk pa nou an. Men mwen menm, mwen gen mo kle pa m nan. Se li m pral pataje avèk nou la maten an, e pa vre? Ok guys, let's go. Nan nou pale. Pou mwen menm, pou nou ke, pou yon relasyon kapab kenbe, li gen yon grenn mo pou mwen. Kisa l ye? Se kominikasyon. Kominikasyon. A gen moun ki sezi wi. Gen moun k ap di, ah, kominikasyon. Pou mwen menm se sa l ye, kominikasyon. Ki kapab kenbe yon relasyon. Ki kapab fè nou rive. Pou mwen, mwen renmen pale nan relasyon pa m. Mwen renmen poze kesyon. Mwen renmen pou m jwenn tout ti bagay. Wè, tout ti bagay ki pi piti a. M bezwen find out li. Se mwen menm ki konsa. M pa di nou pou nou konsa, men mwen menm, se konsa mwen ye nan relasyon pa m. Pou se sa k fè m chwazi kominikasyon. Paske san kominikasyon, pou mwen menm, yon relasyon, li pa ka rive kote l bezwen an. An nou serye. Si ou rete, ban m mache pi vit. Si nou rete, guys, nou de moun ansanm, oubyen sur le plan amical, nou just byen, nou pa janm pale, nou pa janm gen yon tan pou nou planifye kèk bagay. Hey, ki kote nou prale, hein? An nou serye. Ki kote nou prale? So, nan relasyon, pou mwen menm, Li te mèt relasyon santimantal, relasyon amikal, se kominikasyon ki kle e ki baz relasyon sa. San kominikasyon, nou p ap rive. Imajine w, ou gen moun nan nan vi w, nou chita la, moun nan vini, "Salut bae, kòman jounen te ye?" Li rantre, li moute sou tab, li manje, li benyen, epi moute kabann li. Bon, ki mòd de vi sa? No, fòk nou gen ti moman. Bon, gen moun nan tèlman pa gen kominikasyon yo antre yo, menm pou yo fè lanmou yo p ap kominike. Si fi a konprann, li wè nèg la jan l ap vire kò l sou kabann nan, tankou gwo koulèv, l ap wè l bezwen yon bagay, l a lage nan men l. Gen fi a tou, ki menm jan, si se pa nèg la ki pou wè ke fi sa bezwen yon bagay, l ap vire kò l, kòmsi li pa ka pale, li pa ka pale avèk moun nan, li pa gen kominikasyon pou l di cheri, mwen bezwen w, mwen anvi w, mwen anvi dit, mwen anvi dat. Se mari w, se boyfriend ou. So, nou sipoze gen kominikasyon, nou sipoze ka pale. Se sa k pral fè nou rive. Moun nan fè yon bagay, li pa pale avèk patnè li, li panse moun nan se Jezi Kris li ye, li li nan lespri l, li li nan panse l, li sipoze konnen sa k ap pase. Come on guys. Si w pa di moun nan sa w genyen, si w pa di sa w bezwen, kòman l ap fè konnen? Se pran patnè w la oubyen mennaj ou a, ou mete l chita, ok cheri, mwen gen yon ide, men tèl bagay ki vin nan tèt mwen pou fanmi an, pou demen nou. Kisa w panse? Kisa w wè ladan l? Si w pa ka ban m repons lan jodi an, reflechi, demen si Dye ve oubyen nan mitan semèn nan, w a di m sa w panse. Epi n a work out avèk sa, ide a k vini an, epi pou n wè kòman ke nou pral pwogrese. Men lè w rete w pa janm pale ak moun nan, moun nan pa timoun ki rete avè w, li anndan kay la, se wè l wè w ap fè sesi, se wè l wè w ap fè sela, se wè l wè kòmsi li tounen yon wobo. Ah, m pa ka konprann. Menm yon timoun ki rete avè w, ou sipoze gen kominikasyon avèk li. Paske si m ap voye timoun nan achte, fòk m pale avè l, fòk mwen di men sa m bezwen fè, fòk mwen di men kote m ap voye l. M pa ka just voye lajan ba li, degaje w, fè sesi. No! Ou sipoze kominike. Kominikasyon, li se kle pou mwen. Kominikasyon, li se kle reyisit nan vi nou, nan tout domèn, nan tout aspè. So, pou relasyon nou mache, nou bezwen kapab toujou kominike, nou bezwen toujou ap dyaloge. So, bon m di wi, si moun ki avè w la, ou pa pale avè l, li pa zanmi w, nou p ap dyaloge, nou p ap mete tout bagay sou tab pou n ap di cheri, an nou fè sa, cheri, si nou fè sa, kòman w ap wè l, cheri, an nou di. Gen gason, m konnen anpil gason pa renmen pale. Sitou lakay nou, mwen m pa konn lòt nasyon, se gason ayisyen yo m konnen, so m ka di se gason ayisyen. Gason ayisyen nou yo, majorite ladan yo, si n ap tann se yo menm pou ki pale avè nou medam, nou chire. Nou chire, tankou moun yo konn di, nou chire menm koud nou p ap koud. Mesye sa yo, yo bon bagay vre wi, men yo gen ti pwoblèm sa lakay yo, yo p ap pale avè w. Se ou menm pou ap babysit yo, pou ap pichkannen yo, poze yo kesyon, pale avèk yo, se sa yo renmen guys. Gason ayisyen, sèl si pou yo pale avè w, si yo gen yon bagay pou yo di w, oubyen yon bagay pou yo mande w, cheri tèl bagay, cheri, men kominikasyon gason ayisyen. Kominikasyon yo trè kout, men nou menm medam, mwen konseye nou, toujou fè mari nou ap pale. Pafwa konn ap pale avè yo konn fache wi. Yo konn fache medam. Mesye yo konn fache wi lè n ap pale avè yo. Wi, yo konn fache, konn santi ou nwi yo, ou anmède yo. Men, pa okipe l. Pa okipe li. Se just pale. Pale, pale. By the time w ap pale, epi l ap di w ou anmède m, ou sesi, l bezwen dòmi. Ou gen dwa di yon grenn mo. Ou gen dwa di yon grenn pawòl ki rantre, ki vin fè sans a li menm, epi li vin asepte tande tout konvèzasyon an. E sesi, guess what? Konvèzasyon sa ka dire pou tout nwit lan, wi. Yeah, paske li vin santi li nan anbyan, nan li menm li vin santi ke ou retwouve l. Li vin santi ou retwouve l, guys. Lè sa, lè n ap pale, e kounye a li menm l ap vin poze w kesyon. Bon m di w, pafwa yo gen ide yo nan tèt yo. Yo gen anpil bagay, men yo pa vle pale. So, lè w gen mennaj ou, whatever sa l ye pou ou an, toujou ap poze l kesyon. Toujou ap pale. Bon, kòman ou pral fè konnen si w pa pale avè l? Se sa k pral fè w konnen l. Se pale avèk li de tanzantan. Lè sa, w ap konnen moun ki avè w la. Se kominikasyon, mezanmi. An nou pale moun ki nan vi w la. So, ou konnen m p ap kenbe nou twòp. Nou konnen m p ap rete twòp ansanm avè nou. Paske m pral fè yon ti kouri anplis. M ave telefòn nan sekwe. Please, medam, mesye, mete, pran kominikasyon kòm baz relasyon nou, mete, pran kominikasyon an kòm sant relasyon nou pou nou kapab rive ansanm e n ap fè anpil pwogrè si nou mete kominikasyon, si nou pratike kominikasyon nan tout sa n ap fè, nan fanmi an, pou timoun yo, pou tout sa n ap antreprann, yon biznis kèlkonk, nou sipoze Pou tout sa n ap antreprann, yon biznis kèlkonk, nou sipoze pale. Se tout sa m te gen pou nou kounye a jodi a, pou maten an, pandan ke m ap fè ti mache a. M swete nou pase yon bon jounen e n ap tounen demen si Dye ve a yon lòt ti sijè. Rete branche, follow mwen, share, subscribe, pataje, like, kite yon nice kòmantè. Epi n ap tounen demen. Mwen di mèsi a nou tout ki pral gade ti videyo a, ki pral ban mwen love yo. E m ap tann yo. Mwen renmen love, mwen renmen apresyasyon. Ooh, j'adore ça. M ap tann nou guys pou demen maten. Pa gen lòt ankò, se ann al mache li ye. Bye bye. Mwah.